k ap fèt? Jodi a mwen retounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki pataje videyo m yo e tout moun ki toujou kòmante lè m lage yon videyo. M ap remèsye nou chak grenn an patikilyè, m ap remèsye nou, m ap di nou mèsi anpil, paske lè m lage yon videyo nou toujou kòmante anba videyo a. Mèsi anpil, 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 anpil. Jodi a mwen retounen avèk yon nouvo videyo avèk Malo Production. Videyo nou pral fè a se yon pou lavi oubyen pou lanwi. Mwen pral ba li 7 atis. L ap di m èske l t ap fè l ansanm, si l t ap avè yo, èske se pou lanwi oubyen se pou lavi li t ap ansanm avè yo. Li menm l ap ban m 7 atis, èske m t ap ansanm avèk atis sa yo se pou lavi oubyen pou lanwi. Nou pral kòmanse. Premye atis mwen gen pou ou. Atis sa anpil moun konnen sou entènèt la. Pa ban m lèd yo non. Anpil moun konnen atis sa sou entènèt la. Anpil, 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 anpil. Li pale tout lang. Li pale kreyòl, anglè, tout lang nèt li pale, l se yon bo ti gason. Premye atis la se atis Polky. Hey, Polky! Pou lavi oubyen pou lanwi, atis Polky. Atis Polky. Ah, pou lanwi. M ta ba l yon al pou lanwi. Hey, pou lanwi m bon cheri. Ou konn Polky, wi? M konnen. M ap vin pou ou. Dezyèm atis. Dezyèm atis. Mwen t ap ba ou dezyèm atis, se anpil bèl fanm dèyè atis sa, e l fè moun ri anpil, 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 anpil. M panse atis sa ou ta sipoze marye avè l. Oh, ou pral fè chwa pou mwen? M ta swete w se pran pou lanwi. M pa ta swete e pou lanwi ankò, paske w pa sipoze ap pran moun pou lanwi, pou lanwi, pou lanwi. Fò w pran moun pou marye ansanm avè l, ok? Fan yo, èske mwen ka pran yon moun mwen pa renmen pou lavi? Non, fòk ou renmen moun nan pou lavi. Ou ap pase nwit lan ansanm avè l? Ya, m pa ba l yon moun pou pase nwit ansanm avè l, li ka arive viv ansanm avè w pou tout tan. Pase nwit sa ka miltipliye an fanmi, ya. Ok. Atis sa se Mazora. Mazora. M pa renmen moun ki pa gen dan, ou konprann? Ah ben, w ap oblije bwè. W ap oblije pran nou. Mazora. Mazora cheri, si w gad videyo sa, m pa ka pran w pou lavi. Paske lè n ap bo, m pa. Men li te mèt nwit la, w ap fè ansanm avè l ap bo. Kanmenm w ap bwè dlo chouk dan sa yo Mazora gen. Hey, mezanmi. Anmwey! Menm pou lanwi, non. Mazora. Sèl, m ap poze, m ka di w menm moun yo, wi. Non, ou pa ka di m yo. Non, m ka di w menm moun yo. Non, ou pa ka di m yo. M ba w Mazora deja, ok? Poukisa w t ap, èske w t ap pran Mazora pou lavi oubyen pou lanwi? E sa m di w. Mezanmi. Timoun panse pou mwen. Fan yo panse pou mwen. Kisa? Fan yo kite yon kòmantè pou mwen. Pou nou di m ka moun sa l ap plede chwazi ban mwen yo. Kite yon kòmantè pou mwen anba videyo sa. Tande fan yo. Mazora cheri. Li pa yon lèd moun non, men se dan l pa genyen. M pa renmen moun ki pa gen dan, ou konprann? Fò l pa ta gen, fò l, bon menm ke l ta met dan yo, fan yo, fan yo, menm ke l met dan yo, ban m di nou bagay, menm ke l met dan yo, lè w ap fè ti, lè w ap fè lanmou ansanm avèk li, lè w ap bo ansanm avèk li, dan an ka vin nan bouch ou, ou vale. Bon, non. Non. Menm pou lanwi. Oh, oh, pou lavi ou pou lanwi, wi te ye. Pou lavi ou pou lanwi, w ap chwazi youn. W ap chwazi youn, pou lavi oubyen pou lanwi. Mazora. Mazora. Pou lanwi. Pou lanwi? Wi. Tèt chaje. M fache timoun. A pyès dan mazora sa yo, ou t ap pran pou lanwi? Pou lanwi. Li gon ti jan, m renmen videyo l yo wi, m renmen videyo l yo, m renmen gade videyo l yo. Ni mwen menm tou, mwen renmen videyo l yo tou, men mwen m pap bezwen Li fè m ri. Ou pap bezwen m pou lanwi? Anben sa m ap di w, ou pa sipoze mwen menm m ap ba w menm yo tou cheri. Ou mèt poze, m ap ba w menm yo tou. Ou pa ka ban m menm nan, m gentan ba ou l deja, ou pa ka ban m menm nan, ok? Ann ale, ou sou 2. Pou lavi ou pou lanwi, moun ki nan vi w la. Oh! Moun ki nan vi w la, èske se pou lanwi oubyen pou lavi? Pou lavi, je t'aime chérie, pou lavi. Ou kwè sa? Ya, pou lavi. Tèt chaje. M ta swete l gad videyo sa. Pou lavi. Kè m kontan paske li di moun ki nan vi m nan. Moun ki nan vi m nan pou lavi. Ya. Pou lanwi ou pou lavi? Pou lanwi ou pou lavi, Woody Woodboy. Woody Woodboy. Kèt. Tout sa l ban mwen yo, m di pou lanwi, men ou di m, ou di cheri ou refè. Tite k ap bwè. M te renmen videyo lè l di Tite k ap bwè, Tite k ap bwè. Tite k ap bwè. Pou lanwi. Pou lanwi? Pou lanwi. M renmen mizik li men pou lanwi. Ok. Pou lavi ou pou lanwi? Pou lavi ou pou lanwi, krèk koko. Oh, krèk koko fi l ye wi. Oh oh, Gad non, se avèk atis ou tap fèl ansanm avè yo, hein. De fi konn renmen mezanmi, ou menm ou pa renmen avèk fi, men de fi konn renmen krèk koko. Se non an k bèl timoun, se non an k bèl. Si krèk koko tap baw nwit èske ou tap fèl pou lavi oubyen pou lanwit ansanm avèk krèk koko? Gade, m ta pito pran, m ta pito pran mazora, m ta pito pran mazora pou lavi. M pa tap janm pran. M pa tap janm pran krèk koko, menm pou lanwi. Menm pou lanwi. Oh. Krèk koko tap vin byen danse pou ou cheri m nan pou nwit sa. Oh, krèk, si wap tande m krèk. Mwen sou 4 atis. Sou 5. Sou 5 mwen. Mwen sou 5 atis pou lavi ou pou lanwit. Pou lavi ou pou lanwit. Baky. Ah, Baky pou lavi. Mwen renmen Baky. Ou renmen Baky? Wi, tout mizik Baky fè yo, yo rive sou mwen. Tout mizik Baky fè rive sou mwen, epi Baky pa yon lèd ti gason. Wi, li pa yon ti gason. Wi, Baky. Domaj li gen mennaj. Baky, si w ap tande m pou lavi cheri. Mwen sou 6 atis, m pral fini pou lavi oubyen pou lanwit. Pou lavi oubyen pou lanwit, Medjy. Medjy. Sak fè sot fè Sak fè mizik a Rose ki di cheri banm lajanm. Medjy, Medjy. Pou lanwi. Pou lanwi? Se ou tap prann pou lanwi pou l vin danse, pou l vin chante pou nwit la ansanm avè w. Ok, Anaïka. Pou lavi ou pou lanwi, ki se, wè ou menm, ou ban mwen tout, ou ban mwen anpil, ou ban m kèk koko, mezanmi timoun, mwen menm m pap ba li sa. M ap ba li bon ti bagay. Chwazi bon ti jènjan pou mwen. Wi, m ap chwazi bon ti jènjan pou li. Paske bon ti jènjan m renmen. M ap chwazi bon ti jènjan pou li. Pou lanwi, pou lavi, ki se Studio Djenné. Studio Djenné? Wi. Studio Djenné m pa konnen. Ki mizik li chante m pa konnen moun konsa. Studio wi m ap di w. Ah! Studio? Wi. E Studio. Yes. Li fè kanaval. Depi kilè li fè kanaval sa? Ah ok, ok m konnen. M pa renmen moun ki twò wouj blanch. M pa renmen moun ki wouj. ki kòmsi blan, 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 kòmsi moun nan wouj. Mwen moun ki wouj wi, men ti di yo pa wouj. Li wouj wi, men kòmsi li wouj blanch. M pa renmen moun koulè sa, m t ap pran Ti Dio pou lanwi sèlman. Pou lanwi? Pou yon nwit sèlman m t ap pran l. Pou li vin chante nan djaz mwen. Hey, ou tande Ti Dio. Ok, pou lanwi, pou lavi, ki se Shabba. Shabba? Wouy, Shabba! Yes. Malgre Shabba gen lajan vre, malgre l ap chante, li still yon nèg ki On nèg ki lèd li. Oh, Shabba pa lèd ti gason. Oh, li lèd anpil, anpil, anpil. Lè Mazora t ap fè show a, li t ap di men bèl fanm ki pran, bèl fanm ki pran nèg lèd la, e Shabba te ladan l. Ou atò gad videyo sa. E m wè foto Shabba, Shabba vrèman, vrèman lèd. Kòmsi depi moun nan gen lajan, lèd la pa tèlman parèt nan li menm, men vrèman lèd. M t ap pran l pou yon nwit sèlman. Pou nwit sèlman. Pou yon nwit sèlman, men m t ap fè nwit la, m pa janm dòmi. Pou m ap veye pou Shabba pa Shabba. Pou Shabba pa Shabba, ok. Pou lavi, pou lanwi, ki se... Ou mèt pale, wi. Timoun, non an twò fò. Non an twò fò, timoun. Ban m kite non sa pito. Ban m ba nou lòt. Pou lavi, pou lanwi, ki se Kenny. Kenny? Wi. Kenny. M ap ba l bon ti baryonèt timoun. Ou wè jan l mechan avè m? M pa al lwen avè l. M renmen Kenny men m pa tèlman renmen bouch li. Jan bouch li fèt la. Ou konprann? Bouch li fèt on ti jan laj. M pa renmen moun ki gen gwo, gwo, tankou gwo bouch. Bouch li laj. Non. M pa t ap ka sipòte bouch la pase mwen menm fò tout bouch moun nan antre nèt nan pa m nan, m pa t ap kapab avèk Kenny paske bouch li twò gwo. M t ap eseye pase mizè avè l pou yon nwit sèlman. Pou lavi, pou lanwi. Blondine Ferdinand. Blondine Ferdinand? Wi. Mwen renmen Blondine anpil, anpil, anpil. Mwen renmen Blondine anpil. Pou fason ke l ye, mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Pa gon moun mwen pa renmen. Tankou lè m wè moun yo sou entènèt la, tankou lè Blondine lage yon foto, y ap pale de Blondine, ou wè y ap joure, y ap joure lòt moun anba foto a. Mwen menm m pa janm pa, m pa janm fè yon bagay konsa pou m t al joure yon moun ke m pa t konnen. Oubyen yon moun ki te zanmi ansanm avèk yon moun, li pa zanmi ansanm avèk moun sa ankò pou m ap pran pou lòt. Mwen menm, Mwen renmen tout moun. Tankou lè lòt demwazèl la, lè Florence lage yon foto, m wè gen fanatik Blondine k al anba l, k al joure. Mwen m poko janm gen tan sa pou sa. M toujou al gade ti foto, se ti foto a m al gade, m gade l, m gade kòmantè yo. Mwen renmen Blondine anpil, anpil, anpil. Paske se yon bèl fanm, li gen bèl fòm, m renmen Blondine anpil, anpil. M t ap pran l pou lavi. Ok, ou t ap pran l pou lavi. Wi. Pou lavi e pou lanwi. Jakito. Jakito? Wi. Ha! Mwen renmen Jakito. Jakito tèt plat. Yes. E pa Jakito m konnen an. E pa li k chante Je lè ma mouri a? Wi. Mwen renmen chansonèt anpil, mwen renmen chan fransè anpil, sitou lè w ap panse, ou ka stil tande l, e si w ap panse avèk yon moun, ou ka stil tande ti chanson sa yo. E m t ap pran l pou lanwi pou l chante pou mwen, paske m renmen chan fransè anpil. M toujou tande, m toujou tande mizik li yo. M renmen mizik li fè a yo. Sou konbyen m ye? Ou sou 5. Sou 5? Wi. Ok. Pou lavi ou pou lanwi? Ou pa di m sou kisa w t ap pran l? Si se pou lanwi, si M t ap pran l pou lavi. Ou t ap pran l pou lavi? Ok. Wi. Pou lavi, pou lanwi, moun ki nan vi w la. Moun ki nan vi m nan? Yes. Bon, e si m pa gen moun nan vi m? E si m pa gen moun nan vi m? Bon, sa se yon lòt bagay. Si w pa gen moun. W ap di moun k ap vin nan vi w la pou lavi oubyen pou lanwi? Anmwey! Tèt chaje pou lavi, moun ki nan vi m nan pou lavi. Pou lavi? Wi. Ok. Pou lavi, pou lanwi. Èske w pa konn gade mizik li di m bliye non l. Mizik sa. Bonbon paniko adouse. Ki mizik nou sonje nou Ana di m non an. Non, m pa konnen non, m pa konnen. Ou pa konnen lè l ap fè mizik. Oh. M pa konnen. Ok, m pa konn non l tou. Ok, bon, nou bay vèk sou sa. Pou lavi ou pou lanwi, ki se kèk koko. Kèk koko? Yes. M t ap pran kèk koko pou lanwit, paske kèk koko fè moun ri anpil, anpil, anpil. Pou nwit sa, l t ap fè m griyen dan m, ou konprann? Paske kèk koko fè moun ri anpil. Chak blag li bay, m renmen blag li, m toujou gade videyo l sou entènèt la. M t ap pran l pou lanwit, pou l vin bay blag avè m. Ok. Ok. Pou lanwi e pou lavi, m pa sonje non moun m pral di w la non, men w ap wè kiyès. E mesye ki ap fè videyo avèk Mazora a. Mesye k ap fè mizik. M pa konnen non l tou. M pa konn non l. Fanatik yo, moun ki konn non l na kite non l pou mwen anba yon kòmantè. Mesye sa tèlman Mesye sa tèlman konn bay blag depi m gade video li menm avèk Mazora m pa ka pa ri. M t ap pran l pou lanwi pou l bay blag, pou l vin bay blag avè m. Paske Paske l bay blag anpil, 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 anpil. M renmen gade yo anpil, m renmen gade yo anpil. E la n ap mete fen avèk ti videyo sa. Pa bliye si w renmen videyo a, kite yon kòmant anba videyo a pou mwen, pou di m si w te renmen l. E kite yon mo dankourajman pou mwen pou m toujou pote lòt videyo pou nou. Men m ap mande nou. Moun ki poko abòne avèk chanèl la kisa nap tann pou n abòne avèl chanèl la paske map pote anpil lòt bagay pou nou ankò ki ka fè kè nou kontan pou nou distrè nou pou nou toujou ret konekte ansanm pa bliye abòne peze ti klòch la poutèt lèm lage yon videyo pou ka jwenn notifikasyon an pou tou ka voye notifikasyon an di Anaïka lage yon videyo pou al gade l. Pa bliye banm yon like pou banm yon mo dankourajman pou m ka pote lòt videyo plis pou ou.